Bondye beni nou maten an, zanmi Facebook yo, zanmi YouTube yo. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. Maten an mwen retounen pou remèsye chak grenn zanmi ki deja abòne avèk chèn nan, chèn YouTube la, e ki deja abòne sesi avèk paj Facebook la. Mwen remèsye nou abondamman. E espere ke Bondye li menm li vide gras li abondamman nan lavi nou, paske nou merite sa. Maten an mwen pap manke pa salye chak kretyen, chak patizan Kris maten an nan non presye Jezi Kri temwen fidèl, chak kote kap adore maten an. M konnen gen frè nou yo ki lakay yo kap adore, e gen sa tou ki sot legliz maten an ki sot adore. Maten an mwen salye nou, ke Lespri Bondye ki sipase tout lentèlijans de lòm gadera vo kè e vo panse, dè mentenan e a jamè. N ap envite w ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, eseye fè sa silvouplè, Bondye nan gras li pap manke pa beni w si ou aksèpte e ou abòne avèk nou, menm si mwen menm mwen m pa ka rekonpanse w, Men espere ke Bondye li menm nan gras li, li va vide gras li sou ou abondamman. Donk, maten an, se yon gran jwa pou mwen, yon gran jou, jou kote ke Senyè Jezikri te leve soti vivan pami mò yo. Sa fè m santi maten an m gen yon pliralite de jwa pou kè m kontan, Paske mèt mwen an pa pami mò yo ankò, li leve vivan nan tonbo a. Donk, 1 Sa m vle di pa la, chak kretyen sipoze gen yon konviksyon, sipoze gen yon asirans, sipoze gen yon kè kontan, sipoze gen yon soulèvman sou kè yo maten an. Menm jan w wè mond lan nan moman sa a la a, li vrèman atriste. Tout nasyon, nan minit sa a, nan moman sa a la, nan tan sa a la, fas avèk kriz la, tout nasyon ap chèche Bondye. Se moman pou moun chèche Bondye. Ou menm ki te genyen 50 pousan Bondye, se chèche genyen 90 pousan. Se chèche genyen 100 pousan Bondye lakay ou pou w ka afwonte move jou yo. Paske apotre Pyè, eskize, apotre Pol ap di sa trè klè nan Filipyen 4, nan Filipyen 4, tande sa byen, de vèsè 5, de vèsè 4 pou rive nan vèsè 6. Kisa l di? Réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Je le répète, réjouissez-vous. Que votre douceur soit connue de tous les hommes, le Seigneur est proche. Tande, mes bien-aimés. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Tande byen, moman sa a, se moman pou n fè kè nou kontan, pou nou konnen jou Senyè a pa lwen rive, pou nou fè kè nou kontan, epi se moman tou pou nou plis konsantre dan lapriyè. Paske Bondye li menm, lè w wè bagay sa yo, siy sa yo, sa fè nou santi ke Jésus-Christ est à la porte. Se moman pou nou mare senti nou, se moman pou nou mare pantalon nou, epi pou nou chèche Bondye. E menm jan m t ap di nan videyo lafwa dènyè la, m p ap sispann di pawòl sa. Ou mèt te wè jan mond la ap ravaje, jan maladi, pandemi ap ravaje mond lan, Bondye gen yon fason l ap pwoteje moun pa li. Sou tan Noye, Bondye te gen yon fason li te fè pou l te pwoteje moun pa l yo. Ki fason l ye? Bondye te rantre le pèp d'Izrayèl anndan lach la, ou di mwens pèp Bondye a, oubyen si pou pa di konsa ke m lage w nan kouri, Bondye te la antre fanmi Noye, paske a sèt epòk se yo menm li wè ki t ap chèche l an espri e an verite, ki t ap fè volonte l, ki te dwat devan l. Li te rantre yo anndan lach la. Lapli t ap tonbe, lapli te kòmanse tonbe nwit jou, De jou pase, de nwit, 10 jou, mwa pase, 40 jou, lapli t ap tonbe. Men fanmi Noye te enkyè. Fanmi Noye pa t bay tèt yo pwoblèm paske yo te anba abri a. Ebyen, mentenan, kisa m vle di pa la? Mwen menm avè w kòm kretyen, nou andedan yon lach. Ki lach li ye? Nou anndan Jezikri. E nenpòt moun nan minit sa a ki pa anndan Jezikri, se ou k ap mouye, se ou k ap peye konsekans lan. Pa bliye Jezikri vini, li bay yon likidasyon, kisa l di? Venez à moi vous tous qui êtes chargés, fatigués, je vous donnerai du repos. Sa vle di, nan minit sa a, depi w bezwen yon repo, depi w bezwen aflije w, se rantre anba zèl Jezi. Se vini jwenn Jezi. Paske mè byeneme li pa gen tan ankò. Jodi a di petèt gen dwa se dènye jou ou wi. E sa k fè otè a ap di piga ou gaspiye tan ou, viv jodi a kòm yon dènye jou. Sa vle di jou ou wè devan w nan se li ou konte. Nou pa ka konte demen. Se vre, nou ka fè pwojè di demen men sa m pral fè. Apre demen men sa m pral fè. Nan fen dane men sa m pral fè. Men pa bliye mè byeneme, ou pa konn kilè lavi w ap fini, ou pa konn kilè twonpèt la ap sone, e se si ke ou pa konnen ni ki jou, ni kilè Jezikri ap retounen. E ou pa konnen kilè w ap mouri tou. Paske, imajine byen tout preparasyon ou gen pou fè se fè nan vi sa. Aprè lanmò, pa gen okenn preparasyon ou ka fè ankò. Pa gen okenn preparasyon ou ka fè ankò aprè lanmò. Aprè lanmò se fini, un point c'est tout. Aprè lanmò, mè byeneme, se fini, se tèmine. Misyon w akonpli aprè lanmò. E sa k fè, jodi a, mè byeneme, petèt gen dwa se yon dènye jou, yon dènye chans, yon dènye opòtinite ou ka retwouve pandan w jwenn.